M panse se petèt vrèman dènye aparisyon mwen. E se petèt dènye aparisyon mwen. M panse ke platfòm mwen yo, lè m di platfòm mwen yo, se, lè m di platfòm mwen yo, Instagram mwen, Facebook mwen, Twitter mwen, menm gwoup broadcast sou WhatsApp mwen yo, m panse y ap rete la, y ap rete la pou yo ka toujou pataje enfòmasyon sou petèt de lòt aktivite m ap antreprann ki ka pa mizik, pou de nouvo atis k ap vini, non sèlman Evazyon men tout lòt atis ke mwen renmen e m vle pataje avèk nou, paske m panse nan nivo sa rive a, jan sa vini a, defi pa sèlman yon atis pou tèt li, men defi se tout yon fason nou konprann mizik, yon fason nou fè mizik, e m panse toutotan gen atis ki nan lide sa, epi k ap fè modèl mizik sa yo, mwen menm, platfòm mwen ap toujou la pou pèmèt yo pase, mwen m ap mete platfòm mwen a dispozisyon. Piblik lan, mwen vle di nou m ap, e m vle di nou m ap fè yon gran rekil. Paj yo ap ret la pou nou ede n konekte, men m blije fè yon gran retrè. Men petèt dènye pwojè mwen genyen ki an kou la, se liv tout pwojè lirik mwen yo. Se lirik Rèv ak Plim, lirik Balourim, lirik Road Over Defi, lirik Kwonik yon Geto ke m regwoupe anndan yon liv. E avèk yon ti diplis, gen yon anplis nou mete sou li. E nou ret konekte a paj la pou nou ka konnen enfòmasyon ki lè liv la ap soti, li ap disponib. E se liv la se Kwonik yon powèt e m vle di nou mèsi, se gras ak modèl piblik tankou nou ki fè modèl atis tankou m yo kapab egziste. Mèsi paske nou mennen m jouk la. Mèsi paske nou mennen m jouk la. Se te yon relasyon ki te vrèman sensè ant mwen menm ak nou. M te toujou vrè ak nou. M te toujou sensè ak nou. E si gen kèk moun m desevwa, e si gen kèk moun m mennen nan erè paske yo t ap swiv tras pa mwen, m ap di yo padon, paske m pa yon ewo, m pa yon modèl, m se yon moun tankou nou.